Bon, kot sa m di l la pou l annik leve l ale a? M pa di l anyen serye, just mwen di l nèg la lèd. Nèg la lèd vre. Talè, bon mwen, m ta rele Malou, pou m ta di pawòl sa. M pral ka Malou pou m ka brize sa ansanm avè l. Li sa twòp pou mwen. M pa ka pral ka Malou pou m brize sa. Pito pou m ka chanje l m al ka Malou, m al ba l zen sa. Yo sak pase menm yo, nou vin isit la nou genlè pap gen fanm papa. Yo papa m fout sere wi menn, tèlman m paka jwenn fanm wi frè. Ti Lady t bò lakay la wi menn, Ti Lady t bò lakay la menn. Ou pa wè kiyès? Ah m pa wè kiyès non menn, kiyès menn, kiyès nan medam yo menn, pase m wè anpil pase bò lakay la menn. Manzè t rete bò lakay la monchè, men kay manzè a menn, men chanm kote n rete a menn, e la manzè rete menn, tout sa m di manzè menn, manzè m poko ka konvenk li non menn, m pa konn sa k pase menn. Lakay la l rete menn. Tou anfas lakay la, e manzè rete. Piga e moun panse a non frè, yèswa m tchwe tèt mwen sou non l. M tchwe tèt mwen sou non l yèswa, piga e moun panse a non. Yo sak pase menm, gad on manman kap sot anlè a menm, map pull up sou li menm. Ann mache kontre l menn sòti. Rive menm. Ey bèl papi. Ah manman cheri, yon bèl fanm tankou w. Bon lè di konsa papa ap fè stil sou ou menn, kite w papa. M pral veye wal nan bouda fanm nan, mawozo. Kounya la menn men misye al vini an menn al kitem nan baz la menn kounya sa m pral fè la e m paka pèdi m konsa menn genlè pral chache yon ti fanm sou Facebook menn fòk m demake sa menn bon kounya menm kòd sou telefòn map pran. Chak lè m vin sot travay map vin chita la wi menn. Kèlkeswa pou m se pou m vin pran ti van la men m alèz la anpil menn. Sitou le dimanch menn. Map vin chita la menn. Yo mafya, gad mafya, sa kap fèt mafya? Sa kap fèt patnè m? M ka chita bò kote a m fon ti pale avè w menn. Map chita monchè bwa mwen. Wi m chita, m ka chita menn. Pa map chita monchè, plezi m ap pran monchè patnè m. Bro, si sak pase menn, map byen pase wi bal. Nan kòman w byen pase? Ah! M gen 2 fanm wi menn. Mesye oh, ou wè yon nèg ti banben mesye. Ah, ou gen 2 fanm wap mennen. Lè m di w map mennen, map mennen. Ou pa al travay? Bon, m gen fanm kap jere m pral travay. Ah bon, ou fè youn nan pi gwo erè. Lè w gen moun kap ba w kòb ou dwe al travay. Sa w fè ak kòb sa yo? M gon lòt ankò bal. Li pa sou anyen. Lè lòt la mande m, m al nan men lòt la m pran m pot ba li. Lè w gen 2 fanm kounye a, youn ap ba w kòb, ou oblije pran kòb la kounye a w al bay yon lòt ki pa menm pap fè anyen menm. Bagay sa rele w bèlfi a wi menn. Bèlfi, kounye a, imajine w e si yon lè w malad sa w ap fè? Ah! Malad yo okipe men sa pou nou. Yo okipe w? Anben kounye a m ap di w yon pawòl. E se yon lè, pran kòb nan men sa k renmen w nan pot bay nan men sa w pot bay sa w renmen an kounye a, yon lè fè tès sou li w ap wè si l renmen w vre. Yon lè di l ou gen yon tèt fè mal. Pou wè si sa w te ba li a, si l te janm sere ladann li menm. Li menm li pa egare, l ap pran nan men w. Poutèt li gen bon mennaj li, ou gen pou jwenn. Bagay m kontan pou m mande w konsèy de afè fanm yo kounya e move konsèy w ap ban m move plan bal. Kisa w te vle m di w? Di w konsa toulede renmen w. E sa m renmen, nou monchè, mwen di w sa mwen di w sa k renmen w lan. M pale w de sa k renmen w lan, m pa pale w de sa w renmen an. L ap pi fasil pou w viv avèk sa k renmen w lan olye de sa w renmen an ou menm. Papa, Ou wè Sendomeng? Si m kontan w pou ban m konsèy, se bay sa w pale ann kite sa. Sendomeng pa bay moun chans 2 fwa, tande frè m. W ap travay jèn gason e prepare pou demen w, tande menn. M tou pare pou demen, m gen demen, m tou pare pou demen, pa demen. W ap konprann, yon tèt fè mal 2 jou sifi pou rezoud tout sa, pou fè tout rezime. Ah, pale la menn. Mwen fanm, mwen fanm mwen menm tou. Pa di m anyen. Oh, bon m konposte la menn, gade mwen menm, ti machann tèk limen la menn. Mwen si m wè yon ti limena sou Facebook. Ah, e pa sa m bezwen. Yon bèl ti zanj men. Gade m wè si l konekte men m ba l bri men. Gad kòman m gon razè la menn. M vrèman razè nan moman sa la wi mesye. E m pa gen entènèt. Sa k rele entènèt la m pa genyen l menm menm menm. O! Gad yon aksyon mesye. O o. Kiyès moun sa dòy? Kòman? An! E foto sè m nan misye wè menn. E sak fè, e sak fè misye fè sa wi menn? Gad menn, m fin ekri babye a menn, banm rive lakay la mwen menm, sa kite menn. M twouve sa biza menn, kòman fè, kòman mesaj la fè moute m pa gen entènèt? An! Bondye fè, Bondye fè m te gen Facebook Lite. Men zen sa menm m pap ka kenbe l pou kò m non papa, fòk ti sè m nan konnen l. Paske sa son gason kanmenm ki ekri m. Fò m di sè m nan sa wi. Ban m di w, ou wè tout sa m di w, ou pa vle dakò avè m, ou pa vle admèt, w ap di on lè, je sais tout e tout bagay. Ou tande m byen? On sèl bagay, mwen m toujou la, si yon nèg pale avè m pou m di l sa k bon. M pa la pou m di w sa k pa bon, paske mwen m gen ti frè tou. Bon, w pa pale avantay mwen, kisa m pral di ankò? Avantay mwen w ap pale la menm. Si w ta pale avantay mwen, ou wè w pale m tèt mwen anba. Ale sa w byen pa enterese m. On bagay k ap bon pou ou. Pa enterese m. Ban m di w pawòl. On bagay k ap bon pou ou p ap janm kenbe l. Konn Chemen siksè toujou difisil menn. W ap toujou mal pou w aprann li. M pa byen konn afè w, m ap byen pase mwen menm. Chita la byen pase, yon sèl bagay m ap kite w la tande. Byen pase. Di yon lè je fè tout e di w tout bagay. Respè pou ou menn. Enben ok menn. Sista, sista! Kote w, kote w? Ki zen ki la? Oh, vin gade mwen. Ou pa wè pandan m pran foto w mete sou Facebook, kounya m wè gen yon ti patnè ki ekri m. Sa pa ka pa yon gason. Sa se yon gason kanmenm. Li ekri w? Fò m ta fè l reponn wi. Li a fè sa. Sa manke mèdi bounda. Misye pran tan pou l te leve la. Gyèt marenn li. Pandan nèg la nan ap pale tenten, nèg la yon vye bagay nan tèt li kwè moun fou. Sou pawòl nan bouch li wap panse yon bon konsèy lap ba ou tou e move pawòl. Moun fou misye ye. Depi sou pawòl li m wè pawòl moun fou misye ye. Mesye oo. M vini m konnen pou misye ap bonm konsèy bon wè pou moman la kounya lap pale kite m te di m gen 2 e plis m pral hay met sou li toujou. Li poko wè. Li poko wè. M pral hay plis fanm toujou. La mwen sipoze gen 12 fanm. Konn kès ki bon ak kès ki pa bon. Bon fanm yo renmen m e m renmen yo tou. Kaka lap pale pa moun fou. Antre li te nan bon plas la la wi. Kaka mesye. Fòl ta leve pou m ta pran plas la pou m ta menm sou sa. Tèt mawon. Sista, fò m fè lajan sou ti mawozo sa wi. Enben fè sa non. Fò m fè lajan monchè, paske misye panse avèk yon fi l ap ekri. Li panse avè w, avè w l ap ekri la. Ban m fè yon ti repons. Mwen byen, li poko fè m repons non. Ok, men l ap ekri la, men l ap ekri. N ap bon sou ti mawozo sa sista, poze w, poze w. Paske mawozo sa konn bon sou li. Kanmenm. Paske pou li menm, li panse avèk yon fi kareman, poutèt li wè foto a sèlman. Men poukisa l pa li, li pa li non moun nan? Ann ale, ann ale. Ok, men fè mwen. Oh, oh, men met bebe. Ou konnen sou Facebook, m ap ekri m ap di m pa gen nèt. Ou konnen m deja, m pa gen entènèt. M ap di m pa gen entènèt. Ok. M ap tann li. Ok, m ap di l voye yon ti minit pou mwen. M ap ba l nimewo a pou l voye minit lan. M li le mesaj la, m ap di l ekri m sou WhatsApp. Manzè genlè byen sou sa. Kòman gason ayisyen ye mesye? Poutèt yo wè yon ti foto, yon ti foto fi wi, yo gentan ap tonbe ekri. Bon m al gade pwofil li pou mwen. Oh sista, ba pale l ap vin wi. Menm kote ansanm avè nou wi. Oh, ou wè nou tou bon, nou tou bon sou ti mawozo sa depi anlè wi. Oh, zanmi. Ok, wè, men li ekri m sou WhatsApp. Li ekri m sou WhatsApp kounya. M pral fè l voye minit pou mwen. M pa konn pou ou menm, mwen menm m p ap manke minit non mwen menm. M pa konn pou ou menm. Tankou lè l voye l ban mwen, m a fè transfè oubyen m a ba w ti pou li pa gen pwoblèm. Ti pa pwoblèm nan fin sal mesye. Nèg la vin esplike m o se si, se la, se lòt bò. Pale m de bagay, de fanm vin lòbèy men. Kounye a m gen pou m al kontre ti madanm mwen la, m poko konn kòman m ap jere sa menm. Sa k gen la bòs la? Oh, my nigga, sa k gen menm? Mwen trankil menn. Poze, poze. Sa k pase, ou pa gen kontwòl ti dodo m mwen, bro? Oh! Mawozo a te ansanm avè m, misye moute anlè konsa, anlè, zòn anlè. Misye dwe m lajan m menn, misye pa vle ban mwen non, bro. Ou mèt fè n konsa baz, fè n konsa m panse w ap wè misye. Pa chalè non. Wè tcheke misye menn. Ok bro. Wi menn, alèz. Se sou sa wi menn. Yana menm men fanm nan ap konte m sa menm. Enterese menn. Ebyen se sa, m pa rete non, konnen fò m al jwenn ti boul dèyè a, m p ap rete, paske nenpòt sa k tonbe m ap fè w konnen. Ebyen ale non frè, pa t gen manje jodi a. Ok. Gade mwen ti byen pase m al manje. M toujou tande yo di lè yon nèg gen fanm tout kote, sosyete pale de li ak fyète. M vin kot yon nèg pou l ban m yon konsèy, m wè sa la di m, se vye konsèy moun fou l ap ban mwen. Tou grangou grangou m deja menm. M konn misye ap ban m bon konsèy, ki fò misye ap vin pale avè m. Kiyès sa? Kiyès sa? Richard. Maten depi maten boulot ap boule m nou pa janm ka kwaze m pou m bay la. M te renmen w, m pa t jwenn ou. Bay lanmou ankò. M pa konnen m pa gen, m te renmen w, m pa t jwenn ou. Ah ok. Aprè sa m sa gen yon aktivite. Konnen m la m poze m. Poze m met tèt frèt. Sa fè w poko wè m toujou. M t al fè ti cheve a wè. Anba ki pou m mete l paske cheve a te wo. M koupe l al m sa m di w la. M t al fè ti benyen tou. Wè. Epi te gen kòb ou t al fè cheve w? Non monchè, on kòb m prete nan men on nèg wi m al fè cheve a, m pa t gen kòb nan men m non. Kòb m prete m jere sa. M konprann. Ayy se nan kòb w ap ban mwen an pou m met ti kat, pou m ti ki bagay manje, pou m peye fè cheve a ou konprann. Apre sa menm kot bagay yo. Wè, w ap pran non. Men jere sa. Gen bagay. E bon moun ou ye. Ti fanm konsa pou moun gen. Pa okipe w cheri. Moun pa bezwen sa cheri. M pral jere. Mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm. M pa t konn kòman m ta pral fonksyone. Wi men fò n jere sa ou konnen fò n sòti tou. Bon wi lò deside. Kiyès sa? Didi. Antre madanm. Oh, kòman w ye la cheri? Mwen byen, mwen byen. Sa fè lontan wi. Mwen pa jwèt non. Chita non. Ou mèt chita wi. M pa rete, yon bagay m te vin esplike w. Ou konnen m ta pral rele w nan telefòn pou m di w li men m wè w akonpanye m oblije prale. Epi w te rele m madanm. Ebyen kanmenm m ap rele w pou n ka pale. Ebyen dakò cheri, pa gen pwoblèm. M kontan wè w wi. Ni mwen. Dakò. Men sa k pi mal la. Mwen dwe Kenny bon m gen sèlman 2000 pèso, mwen bay Malou tout. Jan m wè a, Kenny ka vin tcheke m. Ba sa m pral di bon m pa gon goud la kounya. Bon, m di w ke gen yon kòb la, m pa konn kijan m pral ba li. M gen sèlman 2000 pèso, m pran 2000 pèso a, m bay Malou. 2000 pèso m gen, se pou m pran m bay Malou. Kijan m pral fè pou m ba li? Pandan m ap pale la mesye, e pa Ketcha vin la? A e li menm wi. M pa pran kòb m ba li non, m pa prete non, m pa fout Malou. Se pou te rete. Ou pat ka rete, m tap fè w peye m tande. Lòt semèn nan a manchèt map vin sou ou. Mawozo.